Richie se number one nan pou mwen. Donk, lè moun ap pale de Richie, m toujou pran anpil swen pou m tande. Paske, anpil fwa nou pa konprann atis lan, anpil fwa nou pa konnen l, e m panse ke anpil fwa nou di de bagay ki pa sa, ki pa reflete vrè imaj li. Donk, mwen toujou atann pito ke yon moun ap onore Richie, montre l, eksplike sa l vo. Se pa sèl li ki merite onore. Gen anpil lòt atis ki merite onore. Men, n ap ret nan Richie jodi a. M panse ke chak fwa ke yon moun ta pale de Richie, ou ta dwe ap eksplike kijan l dedye lavi l a la mizik. Kijan li pa janm desevwa nou nan kalite pwodiksyon l. Richie pa yon moun ki pran mizik a la lejè, li pa pran piblik la a la lejè. Richie se yon moun ki kontribye nan gwo hit ke katalòg konpa genyen ap de jenerasyon an jenerasyon. Richie se youn nan moun ki vann konpa avèk beaucoup plus de propreté. Sa vle di ke, kòmsi ke jan li prezante l ban nou package Richie a. Ou ka repwoche Richie, m pa konnen, de petèt ti frap ke l ka ba lòt moun, men ou pa ka repwoche l de prezantasyon, package ke l mete konpa sou li a, ke te li menm antanke pèsòn, ke l te gwoup de moun ki antoure l, ke l ap mennen nan endistri sa. Richie se yon gwo mayestwo. Se youn nan gran pwodiktè ke nou genyen nan konpa. Katalòg Richie se yon bagay ekstwòdinè, kantite moun ke l pwodui, kantite mizik ke l pwodui. Richie se youn nan ra mayestwo pwodiktè ki ka fè tout moun fè hit. Donk, anpil fwa, gen anpil atis ki fè de gwo, de bèl pwodiksyon, men petèt yo rete nan ti sèk pa yo a, nan gwoup pa yo a, nan atis pa yo a, e benn yo a. Men Richie pase tout kote, menm avèk de moun ke w pa ta imajine ke l fè chante oubyen ke l pwodui pou yo, ke li, anpil fwa, pa egzanp, T-Vice, ke nou konn ap pale dèfwa de mizik, tankou pa Cutlass, pa egzanp, Richie pou bokou nan Cutlass. Donk, Richie pa genyen sektè ke l pa travay avè l, li pa gen yon gwoup de moun ke l anvi travay oubyen ke l ka travay avè l, ke atis ke l ka pwodui, ke l pa ka pwodui. Donk, se vrèman yon mayestwo, yon pwodiktè, yon nèg ki ekri sipè byen. Richie gen de punchline ke l fè nan konpa, se bagay ekstraòdinè yo ye, gen de mizik, gen de sijè ke l trete. Donk Richie se yon senbòl, man. Richie se yon pwototip de kisa konpa vo, de sa konpa ka reprezante e pou Ayisyen e tout moun ki gen chans pou ap dekouvri yon rit konsa. E Richie, pa egzanp, mwen m toujou di sa, e Richie, anpil fwa nou panse ke kòmsi li gen de moun li chwazi kolabore oubyen janti avèk yo, oubyen gen de lòt moun ki pa ka apwoche l, dèfwa nou konn panse ke atis sa, li pa renmen moun oubyen moun pa ka rive sou li. Men mwen menm m ap bay sa kòm temwanyaj. Il y a de cela peut-être 15 ans, m pa t ko menm konn Richie, m pa t ko menm byen avè l, m pa t ko menm chita pou m te menm ba l lanmen. Epi nou nan studio nou Okay, n ap fè yon mizik, mwen menm, ti frè m Bibo, jodi a ki se yon beatmaker ke yo konnen, epi nou fè yon mizik. M di Bibo wè mizik sa, men, e Richie n ap met sou li wi. Lè m di misye n ap mete Richie sou li, misye ri l ri m. Paske n ap pale de yon Richie zenglen alepòk, yon Richie ki fè BS Production, yon Richie k ap, kòmsi ki nan top de sa forme. Kijan fè nou menm Okay, de jèn, nou chwazi pou n di n pral mete Richie sou yon mizik? M di monchè nou pral tcheke Richie. M ekri Richie yon email. Lè m fin ekri Richie email la, Richie reponn mwen. Richie di m voye mizik lan ba li. N ap pale de Richie Zenglen an mesye. Richie ki te popilè la. Nou voye mizik lan ba misye, misye tande li, epi l di, enben sa n vle m di sou li? M di maestro, m ap monte Miami, n ap pale de 2009, 2010, si m pa twonpe mwen. M di m ap monte Miami, nou pral nan studio, epi m ap di w sa pou m mete. Efektivman, Richie resevwa mwen, yon moun ke l poko janm kwaze, yon ti jèn ki soti Okay, ki gon foli mete Richie sou mizik, Richie pran randevou avèk mwen nan studio, nan studio Ti Reji alepòk. E m pral di n sa rapidman, lè m ba Richie randevou an, m mal pran adrès la, Richie al tann mwen nan studio a. M ap kominike avè l, m di maestro, e menm la m ba w non, li di kote w ye? Se o final mwen reyalize, misye nan nòdwès, m fè nòdis. Lè l di, oh maestro, m ap gade si m ap gentan rive m jwenn ou, li di non, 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 m pral dèyè pitit mwen lekòl, nou p ap gentan wè ankò. M mouri, m di mesye m p ap janm jwenn chans sa ankò. Misye di rele m pou n pran yon lòt randevou. Richie pran yon lòt randevou avè m. E m al rekwaze nan studio a. N ap pale de Richie ki te sou pik li. Yon moun ki ra! Donk, m pa bezwen di nou, li pa t konnen m. Se apati de la ke m pral fè konesans a Richie, se apati de la ke nou pral pale. E lè Richie rantre nan studio a, li mete pati pa l la, Richie soti, li di m li bon. Richie di m, li mande m si l bon. Donk, la m panse ke anpil fwa nou twonpe n de kalite atis la, de moun nan, de moun nan an swa. Se yon òm, se yon vrè òm, se yon moun ki imen Richie ye. Donk, se sa m ka di de li.